Pou nou atire sa nou vle nan vi sa, fò nou fokis sou sa nou vle a, sa nou kapab fè a. Men pafwa, lè move panse yo rive e ki pa vle ale, li trè difisil pou nou fokis sou sa nou vle a. Non pa m se Lili, se pou sa jodi a mwen pote pou nou, pazapa, de kijan nou ka fè pou nou chanje kwayans limitan e panse negatif ki pa kite nou reyalize sa nou vle fè nan vi nou an. Premye bagay n ap fè se yon lis. N ap kòmanse fè yon lis a sa ki familyè pou nou. Kwayans ki familyè nan kò nou, kwayans ke nou adopte kòm pa nou. Sa nou toujou panse lè yon bagay pase, ki tip de panse tankou ki pran tèt ou e ki pa vle soti. E n ap ekri jan nou ak kijan nou konpòte nou anfas santiman sou panse sa yo. Pa egzanp, nou pral kòmanse yon nouvo pwojè e chak fwa ke n ap kòmanse yon nouvo pwojè, nou toujou panse ke l p ap pase byen, ke yo pral jije nou, ke moun p ap renmen l, ke yo p ap achte l, ke yo p ap wè l, ke moun pral rejte l. Plizoumwen n ap antisipe n ak sa ke yo pral jije ou rejte nou. Dezyèm, n ap ekri ki benefis ke kwayans sa pote pou nou, ou panse sa. Si w ap panse yon panse negatif, yon kwayans negatif depi anpil tan, kò w aprann ke chak fwa ke w gen yon stimil sanblab, ou reyaksyone de menm fason an. Poukisa? Paske l aprann ke de yon fason panse sa kenbe w an sekirite, sa evidaman soti nan ògèy. Men, pa egzanp, mwen toujou panse ke fè lòt moun plezi se yon bagay ki kenbe m an sekirite. Pouki? Paske mwen valide pa moun sa yo, mwen jwenn apwobasyon yo, epi m ap ka siviv nan yon anbyans sosyal. Si m fè sa lòt moun vle, enben lòt moun pral renmen m e m pral kapab byen nan yon anbyans sosyal. Ou pa egzanp, si m toujou ap panse ke m pa sifizan, ke m pa kapab, ke m pa sifizan bon pou m fè yon bagay, m ap toujou povrete m e m pral gen yon atitid de perèz sou mwen. E sa pèmèt mwen pwokrastine libman. E l pèmèt mwen ke moun gen pèn pou sa e sa fè m santi ke yo renmen m. Twazyèm, aprè w fin konnen ki panse negatif yo gen e pouki yo la, n ap ekri kisa panse sa yo ap retire nan vi nou, pouki l ap fè nou mal. Pa egzanp, fè lòt moun plezi ap retire libète nou pou nou moun nou ye a, onètete avèk tèt nou e lòt moun. L ap retire kapasite pou n konnen kisa nou vle reyèlman, kisa nou reve reyèlman, e kisa nou valorize reyèlman. Li limite nou nan sa n ka kreye e l kreye rankin ak rayisman nan enteryè nou. Tout pati sa a se pati kote n pral konnen kijan sèvo n fonksyone e kijan reyaksyon kò nou yo te ap fonksyone. Kounye a nou pral geri. Devan lis panse negatif ke nou genyen yo, nou pral ekri lis bagay ke wi, nou vle e nou ka fè e ki posib. N pral panse depi nan posibilite, depi nan kiryozite, depi nan sa k posib, pa depi nan perèz, sinon depi nan kreyativite, nan kiryozite, depi nan tout sa k posib. Ebyen, pa egzanp, nan egzanp de ke yo pral jije m si m kòmanse yon nouvo pwojè a, yo pral rejte m. M t ap mete devan l yon bagay ke, yon bagay kòm, mwen renmen pwojè m ap fè a anpil. Mwen kwè ke gen moun ki ka santi yo idantifye e pou sa yo ka renmen sa m ap fè a. Mwen kwè ke l ka fè yon bagay ke moun ap valorize. Se yon bagay ki enteresan pou mwen, menm si l mal pase, m ap eseye l kanmenm, paske m pa vle rete ak anvi fè l la, men m pa t kapab fè l la. E rete ak rankè sa anndan m. Mwen ka reyisi tout sa m pwopoze tèt mwen, menm si m pa fè l nan premye chans lan. Yon bagay ke m aprann ak tan, se ke panse negatif yo ap retounen. Menm si w chanje yo pou aspè pozitif la, e w konnen ki bò yo soti, e w konnen ki benefis ke yo genyen, y ap toujou retounen. Li trè enpòtan pou w pa ignore yo. Pa fè tankou yo pa la, o tante chanje yo pa fòs, paske konsa l p ap bon. Ego w pral tante defann panse negatif sa yo, e w ap fini pa panse yo alafen. Yon bagay, ebyen, yon bagay mwen te kòmanse repete chak fwa panse sa yo retounen nan mwen, se, Panse m yo, m konnen nou la paske m te pratike nou anpil, paske m te pèmèt nou anndan m. E anpil fwa nou kondwi lavi m, men sa fini. Mwen libere n, mwen lache n. Mwen pa bezwen panse konsa ankò pou pwoteje m, pou genyen apwobasyon pèsonn. Paske sa w pran nan mwen pi mal. Mwen libere yo e m ranplase yo ak yon nouvo kwayans. E la mwen panse ak nouvo kwayans ke nou te fè avan an. E m kòmanse repete sa m ka fè e sa m renmen. Pa sa a trè enpòtan. Pouki? Paske nou ap valide panse negatif la, n ap di, oke, mwen konnen w la, men mwen chwazi pa panse nan fason sa. La n ap vini nan desizyon. Ou ka panse ke yon panse negatif pa yon desizyon, si pafwa w santi tankou l posede w, tankou l pa kite w viv, Bon, lè w valide panse negatif sa, panse ki pa kite w kòmanse reyalize, ebyen ou pa gen pou kontinye panse ke l kontwole w ankò. Sinon, se ou k kontwole l, e se la tout pouvwa a ye. Sa n ap gen pou nou fè l anpil fwa nan jounen an, depann de tèm n ap pale a. Men si pa egzanp li gen pou wè ak estime de soi, se yon bagay de tout jounen an, tout tan. Repete l, chanje l, rete konsyan de sa w ap panse a, e okòmansman w ap kòmanse fè l anpil fwa nan yon jou, aprè w ap fè l kèk fwa nan yon jou, aprè kèk fwa pa semèn, aprè kèk fwa nan yon mwa, e aprè ou p ap menm chonje ke w te konn gen panse sa yo. E aprè, lè w wè lis panse negatif ke w te konn ap panse, se tankou, wow! Mwen pa kwè ke m te konn ap panse sa, paske l pa gen okenn sans. Ide egzèsis sa a se ke n pase de ego n a kè nou. Ego n toujou antisipe negativman a tout bagay. Li toujou panse ke l konnen sa k pral pase, e l toujou yon katastwòf terib. E l toujou ap chèche pwoteje l. An menm tan, kè nou. Kè a pa janm chèche pwoteje l. Li pa janm chèche antisipe l a anyen. Paske l pa janm konnen sa k pral pase a. Men l konfye ke tout bagay ap pase byen, li tann e toujou bay meyè de li. Li ouvè a tout posiblite san bezwen kontwole anyen. Se pou sa li trè enpòtan pou rekonèt, an ok, mwen gen yon panse ki soti nan ego m. Se la m ka chwazi vini depi nan kè m. Vini nan m pa gen ide de sa k pral pase a, men m rete ak meyè atitid e meyè entansyon pou sa pase de meyè fason. Mwen espere ke videyo sa te itil ou anpil, pou mwen li te yon pwosè trè enpòtan. A lè pou m chanje kwayans mwen yo. Chonje ke tout lanmou avèk nou, pa bliye swiv mwen sou Facebook e Instagram Lili Haiti. E abone chanèl YouTube mwen an ki se Lili Haiti Colon, nou prèske a 25 000 abone. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo trè trè byento.